3 fanm ki pi anfòm sou rezo a, men gen youn ladan yo ki pa fin fanm, just ma fou pou li. Gen 3 fanm ki pa anfòm e ki pi lèd sou rezo a. Men gen youn ladan yo ki pa fin fanm, just Tati Jeanette ap fou pou li. Koupe sa. Yeah, m pran l. Tou koupe l. Yeah, m pran l. Koupe l. An premyè pozisyon nou gen HBB. Fè m konnen si w t al wè bòkò pou fè. Si se pou anfòm, HBB trè anfòm, men yon sèl bagay, gen yon nèg lèd k ap fou pou li sou rezo a, li pa lòt se prezidan Jojo. Ou wè jan HBB anfòm nan la, li rèd la la, a prezidan Jojo tou lèd la l renmen wi. Kite m di m, pou jan HBB anfòm nan la, pou jan l cute, pou jan l nice lan la, li pa konn dwa lèd. An premyè pozisyon nou gen madan prezidan Jojo. Madan Jojo, sa gen nwa tris konsa cheri? Madan prezidan Jojo fè m yon bagay ke m pa renmen. Si se pou pa anfòm, madan prezidan Jojo pa anfòm. Men yon sèl bagay, li lèd e l gen yon nèg lèd k ap fou pou li, pa lòt ke prezidan Jojo. Jan w wè l lèd la, li pa anfòm la, li se moun li renmen ak prezidan Jojo wi. Tout lide m di m jan l lèd la, jan l pa anfòm la, si l al chache fè pitit ak prezidan Jojo pa ka sèlman y ap fè. An dezyèm pozisyon, nou gen Spooty Queen. Ete m tann tou pa m pou m pa jalou sa moun posede pa vle viv tankou bèt. Spooty Queen se yon fanm m tèlman renmen sou rezo a lanmou an fè l pa vle wè m. K ap touye m nan istwa, fanm nan bèl li anfòm, men ti pwoblèm m gen avè l, je l pa janm p ap ponpe dlo, wa ta di e lè sous di ne pa pete. An dezyèm pozisyon, nou gen Baby K. Madan prezidan Jojo, prezidan Jojo, 2 moun sa yo m tande yo ansanm, non, nou pap ka asepte kaka sa nan figi nou la. Baby K li menm son fanm pou lèd la mwen tèlman renmen wèl, sak terib nan istwa li lèd epi li pa anfòm, men ti pwoblèm mwen gen avèl se li kap koze ak prezidan Jojo. An twazyèm pozisyon, nou gen Tati Janèt. Fè m santi m soulaje, avan m santi m an sekirite. Tati Janèt tèlman son fanm ki anfòm, woy, m bliye. Son masisi ki tèlman anfòm, Josma ap fou pou li. Mwen menm papa, m pa ba w manti, depi m ap soti nan pwogram 3 zè di maten, m kwaze Tati Janèt, m pa konn si l se fanm, si l se masisi, koulout l ap pran. An twazyèm pozisyon, nou gen prezidan Jojo. E de chantè pale. Prezidan Jojo tèlman son fanm ki pa anfòm, woy mwen bliye. Son masisi ki pa tèlman anfòm, just Tati Janèt ap fou pou li. Mwen menm papa, kote prezidan Jojo met pye l la, m pap met pye m la. Paske si m kwaze avè l, li ka fè m met koulout sou li.